IHM pral fè yon brèv update de sitiyasyon an e où est-ce que se trouve pour le moment tempête tropicale Imelda, ah, tempête tropicale Melissa, désolé. E n ap pase lapawòl a madam Marie Carmelle Chéry. Donk, sa ki menm ki fè nou reyini la ankò yon fwa aprèmidi a, se toujou Melissa. Kote nou bezwen fè yon ti mizopwen sou kote Melissa ye. Enben, jiskaprezan, Melissa a lès, sidès a 4 kilomèt è. Sa vle di Melissa pa vle mache rapid. Nou kapab wè deja gen anpil kote nan peyi a ki gen lapli, ki gen ti rafal de tanzantan. Se pa Melissa ki rive, men se plito se mas dè la ki imid e ki sou enfliyans tanpèt Melissa ki fè n ap gen lapli sa yo, men se poko Melissa. Paske aktyèlman, nan analiz, dènyè analiz ke nou te fè sou modèl yo, yo te montre nou kantite lapli pou jodi a se 75 milimèt li ye, li pa plis sou tout peyi a. Men sa vle di ke demen, si Dye ve, kote n ap tann, dans l'espoir ke Melissa ap fè yon pa an avan, e dans la matinée, kote li se previ deja ke li kapab ranfòse an ouragan, c'est sûr ke li pral pote plis lapli pou nou, ke nou kapab sitiye ant 150 a 300 milimèt lapli e plis. E lòske nou konsidere ke Ayiti, jiskaprezan, li poko ka pran tout lapli sa yo, sa fè nou reflechi anpil sou sa ki kapab rive nan peyi nou, ki se yon peyi ki vilnerab deja aux événements pluviométriques. Aktyèlman la, li a 405 kilomèt de sidwès de Port-au-Prince. Donk, men li pa avanse. Se sa ki pwoblèm nou. Donk, sa fè ke nou oblije rete an mòd de surveillance. Jiskaprezan, vèy siklonik lan, nou la n ap fè li nan UHM epi nan DGPC, epi nou wè, sa vle di ke nou di n ap tann anpil lapli, e kòm nou wè Melissa, li ba n bon, nou te konnen trajektwa la, nou pa fin ka si de li. Sa vle di li endesi, Melissa, nou pa konn ki wout l ap fè. Men, se deja nan analiz ke nou te fè, nou wè Melissa ap pase o sid Jamayik. Se ta trajektwa sa l ta pran. Se sa nou wè. Men pa gen anyen ki di se li l ap kenbe demen, si Dye ve, lòske sa depan de entansite l ap deplase a, e paske toutotan li rete nan mè Karayib la, li rete an plas, li pa vle avanse, donk se enèji l ap akimile. Donk sa vle di ke nou pa konnen demen maten, e nan direksyon ke l ap pran yo, èske l ap toujou gade menm trajektwa sid Jamayik la? Si l ta gade trajektwa sa a, nou ta ka di ke n ap pran lapli, n ap jwenn rafal, men li p ap osi grav ke si sant lan te pase sou Ayiti. Jiskaprezan, pa gen anyen ki montre ke sant Melissa ap pase sou Ayiti. Donk, nou oblije rete vijilan, toujou an alèt oranj pou n di tout moun gade zye yo louvri, prepare sa yo dwe prepare, paske si nou on ti jan vag, nou di ou kwè l ap vini vre, nou pa fè sa n dwe fè, nou ka peye konsekans lan grav. E sitou, nou toujou di, swiv mesaj inite idwometewolojik yo, swiv mesaj DGPC, paske se antite ki plase pou di nou egzakteman, pou ba nou nouvèl ke nou dwe tande e nouvèl ki si. Donk, Melissa nan wout, n ap tann ni demen si Dye ve. Nou espere ke li elwaye nou le plis ke posib. Menm si l ap ba nou lapli, n ap jwenn sifizaman, n ap eseye wè dan kèl mezi nou ka jere sa. Donk, an atandan, nou mande tout popilasyon an pou yo pa travèse rivyè, pa travèse rivyè, kèlkeswa lapli ou wè k ap tonbe, menm si se gwo lapli, menm si se yon ti lapli, pa travèse rivyè yo, paske gen posibilite pou genyen monte dlo nan rivyè yo e debòdeman osi de rivyè yo ki kapab fè anpil dega avèk jaden nou yo, avèk zannimo nou yo, avèk popilasyon an menm. Sa vle di ke si w rete prè rivyè, eseye wè dans quelle mesure ou kapab deplase, chache yon abri sûr.